Nou rive nan fen fòmasyon an. E yon lòt fwa ankò, m pa konnen kòman pou m di w mèsi. Mèsi pou pasyans ou, mèsi pou konpreyansyon w, mèsi pou kolaborasyon w, mèsi pou patisipasyon w. Paske m konnen ou pataje l avèk zanmi w, ou pataje l avèk fanmi w, e ou ekri m pou di m kòman w santi w. Mèsi. Nou rive nan setyèm jou a. Men m vle di w nou pa fini jodi a. Okontrè, nou kòmanse jodi a. Paske jodi a, se moman pa w la. Se moman pou w di tèt ou, aprè tout sa m fin tande yo, m deside kreye yon plan. E kòman m pral fè kreye plan sa a si m p ap tande w ankò, Sergeline? Non, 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 w ap toujou tande m. Nou pral kreye on plan pou 1 an ansanm. Pran kaye ak plim ou. M pa prale vit, men m prale on fason pou konprann. Kreye plan sa. Pran de 1 mwa a 3 mwa ou mete 1 pousan on kote. Lè w rive sou katriyèm mwa a sizyèm mwa, ou mete 2 pousan. Ou ogmante l 2 pousan. Lè w rive nan setyèm mwa a 9 mwa, ou fè l rive 3 pousan. Se pa ke w ogmante 3 pousan sou 1 pousan pou l vin bay 4 non. Non, ou vin gen 3 pousan de ekonomi w ap mete. De 10 mwa a 12 mwa, fè l rive 4 pousan. Si w santi w kapab, ou ka fè l rive 5 pousan. Men mwen, m renmen di kliyan m yo, fè l rive 4 pousan. Poukisa? Paske objektif la se ekonomize san doulè, ekonomize san w p ap santi l, san presyon, san chòk, san nou pa sòti de bidjè nou, san nou pa sòti de plan lavi nou, n ap viv, n ap peye dèt, n ap peye mortgage, n ap peye kay, men n ap ekonomize. Nan yon ane, ou vin yon moun diferan. Pa paske ou touche plis, men paske ou kontwole plis, ou kontwole depans ou, e ou genyen ekonomi, ou gen sekirite finansye. Metòd 1 pousan an, se yon metòd ki pa fè bri, li pa fè cho, li pa yon metòd show off li ye. Se yon metòd transfòmasyonèl. Men, li transfòme moun ki respekte l. Li pa transfòme moun ki kòmanse kanpe nan wout non. Li pa kòmanse moun ki prese pou rive non. Non. Rien ne sert de courir, il faut partir à point. Ti pa chak mwa vin gwo rezilta chak ane. Nou rive vrèman nan setyèm jou a, wi. Men si ou swiv fòmasyon an seryezman, ou deja pa menm moun ki te kòmanse l jou, premye jou ansanm avè m nan. Ou se yon moun ki gen plis konfyans, ou gen yon plan, ou gen yon sistèm ki etabli. Men kite m di w yon bagay enpòtan, sipè enpòtan. Fòmasyon bay konesans. E se poutèt sa, mwen vle envite w nan coaching transfòmasyon pèsonalize sa mwen prepare pou ou a. Coaching sa a, ou akonpanyeman sa a, plan sa a, fòmasyon sa a, m fè l pou ou. Gen moun ki pral kite fòmasyon sa a ak bon entansyon. E nan 3 mwa, yo pral retounen nan menm abitid yo a. Pa paske yo pa entelijan, ni paske yo pa gen volonte, men paske yo pa gon estrikti ak responsabilite kontinyèl. Disiplin grandi pi vit lè ou pa poukont ou. Disiplin grandi pi vit lè ou pa poukont ou. Si w idantifye doulè a, si w idantifye bezwen an, si w fatige viv chèk an chèk, si w fatige viv de bezwen, de mande prete, de konplete avèk kat de kredi, ou bezwen yon plan klè pou sòti nan dèt, ou vle konstwi estabilite reyèl ekonomik, ou vle aprann kijan pou ogmante revni w san w pa nan dezòd, san w pa ogmante ou de, kòmsi dezaktive plan lavi w, sa mande plis pa, sa mande plis pase yon videyo, sa mande plis pase yon semèn fòmasyon, sa mande akonpanyeman. E sou sa, nan pwogram coaching mwen an, nou travay sou li. Nou travay sou analiz finansye pèsonèl byen detaye. Plan peye dèt estriktire. Ou menm ki pa konn kijan pou peye dèt, chak ane w ap peye moun konsolide dèt pou ou, pou ou ogmante kredi w, pou, non. Fòk ou gon plan. Ou bezwen moun pou akonpanye w. Ou bezwen ogmante ekonomi w pwogresivman. Ou bezwen estrateji pou ogmante revni w. Ou bezwen disiplin ak mantalite. Ou bezwen stabilite. Nou pa sèlman pale de lajan nan pwogram coaching nan. Nou pale de idantite finansyè. Paske fason ou jere lajan w, se refleksyon, li reflechi fason ou jere lavi w. Fòmasyon sa a, m pral montre w metòd plis ke sa w wè, plis ke sa w konprann nan, plis ke sa w kòmanse tande a. Pa gen de moun ki gen menm istwa. Chak moun gen yon istwa. E se poutèt sa, coaching pèsonalize enpòtan anpil. Si w santi w pare pou pran angajman serye sa, mwen envite w nan yon sesyon 90 jou ansanm avè m. Nan jou k ap vini yo, mwen envite w. Voye mesaj prive, m ap pral voye mesaj prive pou ou pou konnen kijan pou fè, m ap fè w ranpli fòm pou fè enskripsyon an. Pran yon sesyon evalyasyon gratis. Si w vle konnen kijan pou jere lajan w, nou pral wè ansanm. Si pwogram nan bon pou ou, ou ka deside pou pran akonpanyeman ansanm avè m. Si l pa bon pou ou, mwen di w sa, m ap di w sa onètman, pwogram mwen genyen an pa pou ou. Men si w pare pou w monte nivo a, pou w grandi, pou w sispann viv de dèt, mwen pare pou m mache avè w. Metòd 1 pou 100 an chanje lavi moun ki aplike l. Men lavi w bezwen pa, men lavi w pa bezwen sèlman chanje avèk 1 pou 100. Li ka transfòme nèt. Kesyon ane sa a, se ane pa w la, ebyen avanse. Si w santi ane sa se ane pa w pou gen yon lòt vi finansyè, sa ka mache. Kesyon an se, èske w pare pou w mache avè m? Èske w pare pou w chanje lavi w? M ap tann ou nan pwochen etap la. Ekri m, paske aprè fòmasyon an, enskripsyon yo deja kòmanse. Pa pran tan pou w ekri. Pa pran tan pou w rantre an kontak ansanm avè m, paske sesyon sa a, se yon sesyon k ap fèt 100 pou 100 pèsonalize pou m atake pwoblèm nan. E sitou pou m fè w rekonsilye ak lajan. Retire tout lakin ou genyen de lajan, tout movèz panse yo mete nan tèt ou sou lajan. Sèt kesyon de depi w gen lajan ou pa pral nan syèl la, m vle retire l nan tèt ou. Sèt kesyon depi w ap fè kòb se dyab w ap sèvi a m vle retire l. Salomon te gen lajan, li t ap sèvi Bondye. Salomon te gen anpil richès. Ou ka gen richès pandan w se kretyen. Ou pa oblije pòv. Nou pa oblije fè levanjil Laza a. N ap sèvi yon Bondye ki gen anpil richès, ki kreye tout bagay pou nou. Ou jis bezwen yon moun pou akonpanye w, ou jis bezwen konnen ki metòd, ebyen coaching sa se pou. Ebyen pwogram sa se pou. M ap tann ou. M enpasyan pou m travay ansanm avè w, pou m wè w k ap grandi, pou m wè w k ap pale de kijan 2026 se te ane pa w, paske an 2026 ou swiv yon fòmasyon gratis sou finans e lavi w chanje.